Vwala zanmi telespektatè, ou sou Radio Télé Capoise, w ap swiv an eksklizivite grande première Phénomène ansanm avèk Mebel Brun ki se yon jèn ki ap fè anpil bèl travay sitou atravè tèks li yo e anpil jèn, anpil moun apresye travay li. Nou gen plezi nan grande première sa pou nou kapab resevwa l sou plato nou, sou Cap Magazine Haïti. Bonsoir, bonjour Mebel, kòman w ye? Bonjour, bonsoir, selon lè w ap gade videyo sa. Ok, m ap salye w Natalia e Télé Capoise e m ap salye chak grenn fanatik k ap gade nou la. Ok, Mebel, rapidman, nou pral yon ti jan rapid paske nou konnen ke nòmalman gen anpil moun ki ap tann nou. Di nou kòman ou fè chwazi non sa, Phénomène? Pami tout non ki genyen epi w rele album nan Phénomène. E donk jan mwen t ap di l talè a nan konferans lan, donk non sa a li soti se fotograf mwen an Steven Electric, ok, ki te ban mwen l pou m te ka fè yon mizik. Men vu ke nou potko janm jwenn non, ok, pou album nan, epi nou rete nou reflechi, nou di poukisa nou pa bay non album, tit album nan Phénomène. Donk se la non an soti. Ok, dakò. E enspirasyon mizik yo, 12 track, kòman w fè jwenn tout enspirasyon sa yo? M konnen gen 4 featuring nou pral gen pou n pale sou sa. Yes. E bon, tou dabò fò m di ke album nan nou kòmanse travay sou li depi nan mwa d'août, ok. Donk se pa yon travay ki fèt pou kò m, se yon travay ki fèt an ekip. Men pou m reponn tou, e enspirasyon, mwen, mwen enspire m de tout bagay, de anviwònman m, ou sinon de sa mwen menm mwen viv. Ok, dakò. E lanmò papa w se pa yon bagay ki t osi fasil, kòman ou travèse papi pou te kapab travèse dèy sa? Yes, e pou m onèt avè w, chak sa m resanti, mwen transfòme l an mizik pou m ka eksprime m vrèman. Paske m pa yon moun ki vrèman renmen pale, si m gon bagay la, wè m pral di a, m pral rakonte moun, men atravè mizik, m transfòme tout sa m santi an mizik. Tranzisyon, levanjil, mizik, kòman ou viv tranzisyon sa? Kòman antouraj ou te wè tranzisyon sa? E bon, pou n kòmanse, jan m te di an, paran m se moun levanjil ke yo ye, moun legliz. Donk manman m pa t dakò lè m te fèk kòmanse, men ou konnen m te gen yon rèv, m te gen yon rèv. Li pa t ase fasil pou m te detache m konsa, men fò m di nou tou ke mwen menm m se yon moun ki renmen Bondye anpil, e nan tout sa m ap fè m met Bondye devan tou. Donk, manman m pa t aksepte lè m te fèk kòmanse, men alafen, li vin rilaks, bon, jounen jodi a, e pi gwo fanatik mwen. Danola, ki se yonn nan atis ki feat sou album ou an, ke anpil moun pa twouve talan sa, te kòm te ka di w talan mete l sou poz, ou chwazi tit sa. Èske se ou menm ki te chwazi l oubyen se Danola ki te chwazi l? E tou dabò m te konn pale avèk Danola, epi mwen te vin ekri l lè m ap fè pwojè sa, but m te gen plizyè pwojè ke m te pwopoze l, ok, but se sa a, se nan sa l te vrèman resanti l, e ke l te di sa a e li nan fè. Ok. Lisinaye, se te osi fasil pou ou menm? E Lisinaïs, nou te rankontre Sen Marten, e nou te nan menm festival, nou t ap jwe ansanm. Donk m t ap fè l tande kèk track ke l pa t fin tande, men mizik sa nou fè a ki se Pou ou, nou vin fè l se an Frans, kote n te nan studio ansanm, nou te kwaze epi nou te fè mizik lan. Donk se pa yon bagay nou te gentan gen la, men se anndan studio a nou kuit manje sa. Poukisa ou fè chwa Wid? Pami tout atis, lòt atis ki genyen, poukisa se chwa Wid ou fè? Ou te ka fè Richard, ou te ka fè Pipo, ou te ka fè Arly, poukisa se chwa Wid la ou fè? Bon, jan mwen te di l talè a, nou te kontakte plizyè atis, men vizavi de tan yo, ajannda yo, sa pa ta rive fèt, men yo te gen volonte a e nou te kòmanse pale sou pwojè sa a, ok. E au cours de la route, mwen te vin rankontre Wid, ke se yon atis ke m renmen anpil, sa e frè m, sa e kè m. Donk, epi mwen te pwopoze l mizik sa a, pwojè sa a, epi depi lè m bay misye a, misye di gade, wè piti, gade, nou pral fè l sou mizik sa la. Albòm nan gen plizyè jou deyò, atant ou a piblik la? Ki atant ou a piblik la? E, bon, mwen menm tou dabò, mwen vle konnen, mwen vle nou konnen ke anndan chak track, mwen vle ke fanatik mwen yo santi yo byen atravè chak mizik. Jan m te di l lan, ou ka pa retwouve w nan menm mennaj, ou al retwouve w nan ki dènye fwa. Donk, e mizik mwen, mwen vle fè fanatik mwen yo santi yo byen e pote yon mesaj e pote enspirasyon pou yo. Donk, e mwen vrèman satisfè e depi lè nou lage a. Donk, mwen fanatik yo anbrase pwojè a avèk lanmou e se sa ki pèmèt mwen jwenn plis motivasyon pou m travay. Konbyen videyo ke fanatik ou yo ap jwenn sou sa? E nou pa pral di konbyen videyo kounya, men sèl sa m konnen, fanatik yo pral kontan anpil menm jan zòrèy yo ap savoure l, donk zye yo pral savoure videyo yo tou. Yon mesaj pou tout fanatik ou yo ou nan Okap. Yon mesaj pou yo. Oh yeah. Tout, mwen vle nou konnen ke Okap se lakay anm, se lakay anm, lakay yo, lakay an nou. Donk, mwen vle di nou, mwen renmen nou anpil, e san nou pa gen Mebel Brun, mwen vle nou konn sa, se nou ki motivasyon m, se nou ki fòs mwen. Mwen renmen nou anpil. Dakò, mèsi.